mare lè yo kwè nou fini. Chak jou nou goumen, men kè nou ini. On sèl men nou kon chat ak souri. On kou nou fache, on kou nou chak ap souri. Hey guys, nou wè kiyès se deja, it's your boy Big Josh. Jodi a m tounen avèk ribrik prefere nou an ki se konsèy nan relasyon. Men avan menm mwen kòmanse tagèt sijè a jodi a, m ap raple nou ke nou kapab abòne sou chanèl sa a ki se HMI Gossip sou YouTube e n ap kapab jwenn mwen tou sou rezo sosyal yo ki se Instagram, Facebook ak Twitter at Joshua Mon chéri. Nou pap pèdi tan man, let's go! Mwen resevwa yon mesaj nan men yon zanmi sou Facebook. E mesaj la pati konsa. Josué, mwen gen 2 zan ak mennaj mwen. Manman l ap viv Ozetazini e manman l rantre. Li envite m vin lakay li pou l prezante m manman l. M ale, li prezante m manman l. Tout bagay pase trè byen. Avan m ale, mennaj mwen gen yon grann sè l ki pa la, ki vin vini. Yo prezante m li, lè m gade m wè se yon moun mwen te gen yon relasyon ansanm avèk li deja. Mwen menm avèk mennaj mwen, nou pral marye, kisa pou m fè nan ka sa? Èske m dwe di l ke m te gen yon relasyon avèk sè l la oubyen m dwe bay kite l mache a? Nou wè jan m fè rezime mesaj sa pou nou, kwè m si nou vle, si m ta moutre nou mesaj sa, n ap sezi wè towo a se yon gwo chapit li lage ban mwen, pase sou kote, jwe kwen pou l eksplike m sa. Yo, monchè, m pral di w yon bagay. Avan tou menm, m santi m flate paske w montre m ke w fè m konfyans, ou estime ke m gen valè moral ase nan zye w pou w konfye m tout avni w. Yo, m oblije di l konsa paske si ou mande m pou m onèt avèk ou, pou m fran avèk ou, pou m ba w konsèy, m si ke m ka al ba w konsèy la epi ka al gen enfliyans sou desizyon ou pral gen pou w fè, ki ka gen, you know, repèkisyon sou tout avni w, piske w pral marye avèk mennaj ou. Men monchè, men m pral di w yon bagay, men m p ap ka fè sa. Ok? M p ap ka deside pou ou. M p ap ka di w kisa pou w di mennaj ou. Ok? Si gon bagay k ap twouble w, brother man, pi gwo konsèy m ka ba ou se chita, pale avèk mennaj ou. Chita pale a mennaj ou, èske m ka di w sa pou w di avè l? Men non. M ap konseye e ankouraje tout zanmi m ki toujou swiv mwen lè m lage videyo sa yo, pou yo interact nan comment section nan. Bay opinyon nou nan comment section nan. Nan ka sa, kisa nou t ap fè, medam? Ann di ke se nou ki ta twouve nou nan yon senaryo parèy kote ke nou gen mennaj nou ki se yon gason, n al prezante l fanmi nou, epi lè n rive n jwenn yon frè mennaj nou ke nou te nan yon relasyon ansanm avèk li. Èske n ap di mennaj nou, o, m te gen yon fling wi ansanm avèk frè w la? Oubyen n ap bay kite l mache a? Si n ap bay kite l mache a, poukisa? Si n ap avwe mennaj nou verite tou, poukisa? E mwen menm, m p ap ka di anyen. Menm ipotèz la m pa prale paske m pa vle al pale epi pou sa m al di a la, e misye di bon ok, si misye di m si l te nan plas mwen sa l t ap fè, m ap swiv li. Men non, m kite jwèt nan men nou. Di m kisa nou t ap fè e poukisa nou t ap fè l. Mwen menm, sof ke m wè, si se pa yon bagay ou kontinye ap fè, se yon bagay ou te konn fè dans le passé e ou pa gen okenn pouvwa sou sa, ou pa t konnen ou ta pral rankontre avèk sè moun nan, dayè ou pa t konnen se te sè l li te ye. Se sa w di m nan mesaj yo. Sa se de bagay ke m pa repete la a nan rezime m sot fè pou moun yo. Ou pa t rekonèt sè l, ou pa t rekonèt anyen. Donk, hey, I don't know, man. M p ap fè videyo a twò long, non. Se sa nou pral di nan comment section nan ki pral fè videyo a parèt enteresan ou pa. Paske m si ke towo sa a, li pral gad tout sa nou pral di. Si l vle, l ka tire sa ke l vle tire nan sa nou menm nou pral di nan comment section nan. Men mwen menm papa, hey, m bay mouvman bèbè a, m p ap ka di yon merd fwa sa papa. M pa pral fè nèg la al deside baze sou konsèy mwen te bay, epi sa w tande boum! Ou konprann avni nèg la kraze, avni fanm kraze, bagay. Paske se moun yo te ka pral marye, pral gen pitit, bèl avni, bèl bagay. Yo, pa bliye abòne a chanèl sa, se HMI Gossip sou YouTube. N ap kapab jwenn mwen sou rezo sosyal yo ki se Instagram, Facebook ansanm ak Twitter, at Joshua Mon Chéri, man. Ki bagay ou tande, man. Holla.